Achte youn, epi vin achte pa m nan pou wè si se menm nan w ap jwenn. Paske mwen, lè yon pwodui ap mennen sur le marché, m al eseye l. M achte l, mwen eseye l. Epi sa l manke a, sa m wè l pa genyen an, m ajoute l. M ajoute l, paske se pou sa m al nan cosmetology school. Se pou sa m t ale. Se lisans sa m t al pran. M konn sa k sipoze nan yon krèm. M konn sa k sipoze nan yon pwodui ki pou ede po w. M konn sa k pou fè po w blouyi, ki pou fè po w bèl. M konn sa k pou retire akne, m konn sa k pou retire tach. Se pou sa m t al nan cosmetology school la. Se pou sa m t al pran lisans lan. M t al etidye l, m t al chèche konnen pou kisa, kisa ke m ap gen bezwen. Ok? So, lè w wè m ap vann yon pwodui, m pa vann fatra mwen menm. Ou wè Nòkolirese? Se nan website yon moun mwen t al achte l. Ti lwil sa k bon pou ti dwèt yo. Ti lwil sa pou ti dwèt yo. Pou ti dwèt yo ka inifòm. Pou pa gen dwèt nwa, pou pa gen nòko nwa. M pa gen filtè sou mwen, nou ka wè dwèt mwen. Ok? M pa gen filtè sou mwen. Ok? Sa se po m. Nou wè l? Po m. Men, ti lwil sa. M achte l nan website on afrikèn. Lè m achte l, li pa bon. Li pa fè anyen pou mwen. M achte l nan website on Korea. Li menm. Mwen live nan telefòn nan. Mwen live nan tou de telefòn yo. Ni telefòn pa m, ni telefòn biznis lan. Mwen menm ou konn sa m fè? Mwen fè fòmila pa m. Pa m nan, depi sou 3 jou l dekale men an, retire po a, jete met atè pou l ba w, pou l fè dwèt ou blanch, pou l ba dwèt ou bèl koulè. Men ni. Men ni, pa m nan. Ok? Depi sou 2, 3 jou, li gentan retire tout dechè toksik yo, tout jan krèm boule dwèt ou, tout ti dwèt ou nwè a. Se pou sa m fè l. Ok. Lè m fin fè lwil la, m vin gen pwoblèm avèk lwil la paske gen moun men yo pa two nwa. Men moun nan pa two nwa. Timoun, m manke limyè la. Ok, m gen limyè kounya. Gen moun men yo pa two nwa. Piske men moun nan pa two nwa, lwil sa vin twò cho pou men moun nan. Paske gen moun ki jis gon ti pwoblèm, on ti enpèfeksyon, men an nwa, li bezwen jis ba l on ti koulè. Lwil sa se on bagay konsantre l ye. Li fò anpil, se pou moun ki gen gwo pwoblèm, dwèt, zòtèy pye pa ka pran koulè, zòtèy pye pa ka pran koulè, se pou sa l la, ok? Lè m wè l twò fò, gen moun ki gen ti pwoblèm k achte l, li pa mache pou yo, m vin a on lòt fòmila. M vin wè se lwil la ki twò fò, kounye a m fè yo fè on krèm pou li. Pou moun ki pa gen gwo pwoblèm dwèt yo. Pou moun dwèt yo pa gen twò gwo pwoblèm yo. Mwen fè yo fè on fòmila pou li. Timoun, m gon warehouse. M gon gwo warehouse. Ou wè m pa janm mennen moun nan warehouse mwen. Ni m pa janm fè live ladan l. Paske si m ta fè live nan warehouse sa, moun t ap touye m. Paske warehouse sa tèlman gen machandiz ladan l. M oblije pote pwodui vin la akoz de Amazon nan. M kenbe pwodui lakay mwen, se yon ofis y ap bati anlè a pou mwen la, pou m kapab store pwodui yo, paske se chak jou m oblije fè shipping avèk Amazon. Ok? Amazon pa nan jwèt avè w lè w nan Amazon. E sa k fè tout moun pa ka jis ale w al nan Amazon. Premyèman, fò pwodui w yo kalifye pou yo nan Amazon, paske si e pa sa y ap desann yo. Dezyèmman, menm lè pwodui an kalifye, gen anpil règ pou swiv lè shop la fèk ouvri, gen anpil bagay. Li pran 100 jou. 100 jou, sa vle di plis ke 3 mwa pou fin an règ avèk Amazon. Ok? M oblije pote pwodui lakay mwen. Vitamin C, m al nan Walgreens, m achte vitamin C. M achte vitamin Rihanna. M achte vitamin Kylie Jenner. M achte vitamin Kim Kardashian. M achte vitamin tout medam sa yo. Anvan m fè pa m nan. Mwen se yon guinea pig pou pwòp pwodui pa m. Mwen se ti kochon pwodui pa m nan. E sa k fè jodi a m ka parèt sou ou la ou wè figi m plen bouton, demen w pa wè yo nan figi m. Se yon pwodui m ap eseye. Mwen eseye pwodui m sou mwen. Se mwen k guinea pig Blonde Light. Se kò m mwen gate. Apre sa m ranje kò m paske m gen pwodui ki pou ranje kò m. Ou ka rive sou mwen jodi a la, ou wè zòtèy mwen tèl koulè, oubyen dwèt mwen tèl koulè, oubyen figi m tèl koulè. Men ban m 2 jou, apre 2 jou m gen pwodui, m gen lòt pwodui k pou ranje l. Anvan m sòti avèk vitamin pa m nan. M sèvi avèk vitamin Walgreens, m sèvi ak tout vitamin. Ou wè kounye a m gon pwodui m pral sòti la, m kòmanse ap sèvi avèk tout lòt pwodui yo. M gon sewòm m pral sòti la, pou tach, pou bouton. M kòmanse ap achte sewòm moun paske fò m konn kisa m bezwen nan pa m nan. E menm jan lè m t ap sòti a Blonde Light an 2018, e pa toutan m ap di nou sa? M t achte krèm tout moun ki sou entènèt la. M t achte krèm tout moun, m sèvi a tout. Epi m di, oke, sa yo poko krèm. M pral sòti ak yon krèm ki pou fè moun adikte paske y ap jwenn rezilta. Se konsa m ye. Ou gen dwa wè m ap vann sa, ou wè moun ap vann sa, e se pa m nan. Paske mwen menm se konsa m ye. M pa vann sa moun vann. Lè w rive, menm jan gen moun k ap di, o se menm savon, e menm savon m gen avè l. Manti! Ou pa gen menm fòmila k nan bwat sa a, ou pa genyen l. Fòmila ki nan bwat sa a, ou pa genyen l. Ou pa genyen l. Fòmila sa a, ou pa genyen l. Ou pa genyen l. Paske mwen menm pa m yo se kreye yo kreye fòmila yo pou yo. Yo pa annik achte yo nan men moun mete nan bwat. Se sa k fè w mèt achte 10 lòt savon. You wanna go get the food, papa? Go get what? Okay, that spaghetti. Oh, that spaghetti was so good, papi. Need more? Oui, there's a little bit left. Ok? Se li, se yo menm. Arge Glow. M te bezwen sòti avèk yon krèm pou fanm. Lè m ap pale avèk Ruth, nou di ok, n ap sòti yon krèm pou fanm po nwa. Pwòp krèm pa m te konpetisyon m, Blonde Light Pure. Nou konn Blonde Light Pure se pou moun fanm nwa li ye. Pwòp krèm pa m te konpetisyon m. M rale Blonde Light Pure m met chita. M rale kawòt la m met chita. M rale savon kawòt la ki pou moun nwa la m met chita. Epi m fè Arge Glow, m fè Arge Glow bat ni kawòt la ni Blonde Light Pure. M pa gen Blonde Light Pure la. M pa tèlman vann Blonde Light Pure ankò, se moun yo plis achte Arge Glow a. Ok? M fè Arge Glow bat ni Blonde Light kawòt la, ni Blonde Light Pure la. Arge Glow m di w sa, s on mirak ki anndan yon bokal. Savon sa sèlman. Mwen m toujou di nou sa, pa achte krèm nan. Bon nou pa menm bezwen sèvi ak krèm mwen yo, nou sot tande sa dam nan sot di la. Men ni. Arge Glow. Ou pa bezwen achte krèm nan. Ou wè sa sanble savon yo fè a la machin. Ou wè sa sanble savon yo fè bagay? Ou pa wè savon m nan? Ou mèt achte yon grenn savon Arge Glow. Li nan spesyal la w ap jwenn yon lòt gratis. Tonnè boule m si w pa jwenn rezilta ak tach ki nan figi w yo avèk savon sa a. M ap fout kite l, m ap dekontinye l, m p ap vann li ankò. Si w pa rele m aprè 2, 3 jou oubyen aprè, depi nan aswè w benyen avè l, si w pa santi yon diferans nan po w, m ap dekontinye l, m p ap vann li ankò. M pa gon pwodui Blonde Light ke m ap vann la. Lwil sa, se yon lwil konsantre pou blanchi po, pou retire tach, men ni Blonde Light Oil sa. Ti bouton, ti bidon sa vann 80 dola. Lè w achte youn la nan spesyal la, m ba w youn gratis. Ok? Spesyal sa se poutèt Amazon nan k fè m fè l. Paske m ap, se biznis m ap fè. Nan biznis ou pa bezwen rantre 100%. Nan biznis gen de lè se 50 kòb ou rantre sou 100. But lè w miltipliye tout ti 50 kòb sa yo, y ap vin bay yon dola. Y ap vin bay 10 dola, y ap vin bay 100 dola. Mwen fè l pou m kapab pouse Amazon nan. Pandan m ap pouse Amazon nan, m pa ka kraze website mwen tou. Paske Amazon pa pou mwen. Nenpòt lè Amazon ka kick me out. Se website mwen ki pou mwen. So si m ap bay li sou Amazon, m oblije bay li sou website mwen tou pou tout moun. M oblije bay li sou sit mwen an tou pou tout moun. Lwil sa a, medam ki gen fant janm nwè yo, bò bounda nwè yo, lwil sa a e pou janm menm mwen fè l. Eseye l. Li vann 80 dola, paske se yon lwil konsantre li ye, ou pa bezwen anpil. Eseye l. Lè w achte youn pou 80 dola, nou ba w yon lòt gratis. Website la se blondelight.com, epi lè w rive nan Amazon, tape Blonde Light, l ap monte. Savon sa a, men ni, savon Jumbo a. Men ni. Nou gen kawòt la, nou gen sitwon an. Lè w ouvè l, li gon ti sant fèy. Ou mèt achte savon nenpòt moun sou nèt la epi pran sant li, pran sant pa m nan. Mwen ba w garanti, al fè l. Achte savon nenpòt moun sou nèt la, pran sant li, pran sant pa m nan. Pran sant li, pran sant pa m nan. Anpil moun sou nèt la al fè pwodui yo menm jan avèk pwodui pa m nan, nan menm fòm. Men se pa menm bagay. Se pa menm bagay, li pa menm, li pa menm bagay. Li pa menm bagay, m garanti w, li pa menm bagay. Se pa menm bagay, mwen di w sa, se pa menm bagay. Se pa menm. M ba w garanti ou mèt achte l. Achte l, achte pa m nan. Wi, yo fè yo skwè menm jan a pa m yo, yo wè kote m te konn achte bokal mwen yo, y al achte bokal la tou, lage krèm ladan yo pou yo vann, pou yo fè menm, pou yo ka parèt kòmsi se pwodui m yo. Men se pa yo menm, sa k fè m chanje bokal mwen yo. E sa k fè m chanje bokal yo, m pa gen menm bokal yo ankò. M achte bokal mwen kounye a m bay fè bokal. Menm lè m depanse anpil kòb. N ap achte 40, 50 mil dola bokal sa pa fè anyen but m te vle pou bokal mwen yo te diferan. E depi yo kopye yo m ap chanje l. Paske tout sa m fè yo kopye yo. Depi yo kopye yo m ap chanje l. M ba w garanti. Savon m yo fèt a baz de plant. Premye bagay ki ladan l se plant. Se a plant nou fè yo ak fèy plant. Plant ki bon pou po, bagay mwen jwenn nan lekòl, bagay m aprann nan lekòl. Nan pwodui lekòl mwen montre m etidye. Ou pap jwenn yo, se pa ti bokal krèm, ti bokal bagay non. M bay manti epi w pa ka pa vin pran manti an cheri. M bay garanti mwen menm. Men ni dark spot remover. Ou konn ki valè dark spot? Konbyen fwa yo fè fòmila sa pou mwen? Konbyen fwa yo fè l jiskaske m vin rete avèk sa? E m di nou sa mwen menm m toujou ap eseye. M toujou ap chanje. M toujou ap manevre pwodui m yo. M pa kite yo yon sèl kote. But mwen menm, ou konnen timoun, nou konnen depi m pa bezwen ti pale anpil, m pap reponn. Alò ti reponn m ap reponn nan la, e paske m bezwen ti pale anpil, paske m gon pwodui k pral sòti la, m bezwen nèt la cho. Chofe l, chofe l, chofe l, paske m gon pwodui k pral sòti la, cheri, n ap byen pase. Amazon nou ap byen pase. Website nou ap byen pase. Scrub sa, 2 fwa pa semèn. Ou lave figi w avè l pitit mwen. Li fèt a baz de sik avèk beurre. Sik brase avèk beurre. Men ni. Blood Light Scrub. Kote bouton an ye a, kote po k ap swe, po ki toujou gra yo. Kote l ye a, l ap rache l met atè cheri. Se pou sa sa fèt. Kote akne a ye a, l ap rache l met atè. Kote bouton an ye a, l ap rache l met atè. Ou pran sa a. Ou pran dark spot remover, ou pran scrub la. Ou pran ti vitamin, pitit fi men, ou pran ti vitamin. Lè fini pitit mwen melanje l ak yon ti sewòm. Manman! Lè fini pitit mwen, sa yo se medikaman pou lapo. Sa yo pap fè w grimèl. Men y ap tèlman netwaye po w, w ap parèt yon moun k ap grimèl. Wè vizaj mwen? M pa janm mete krèm eklèsisan ladan l, sa pral gen prèske 1 an. M pa janm mete blond light nan figi m pou eklèsi figi m. Se lè sa figi m twò blanch. Se chak 2, 3 mwa m ap chanje fondasyon mwen. Kote telefòn nan? Tann mwen, ban m rele Maria. Tann mwen, paske mwen m pa konn bay manti. Paske nan biznis depi w bay manti, depi yo vin kenbe w, w ap parèt lèd, w ap pèdi kliyantèl. Tann mwen, rete la timoun. Maria, kote ti pitit fi m nan? Maria, Maria, ok. Ann rele Maria, makeup artist mwen. Hair stylist mwen, se li k fè cheve m, se li k fè makeup mwen. Ann rele l nan live. Mwen m pa bay manti mwen menm. Nan biznis ou pa bay manti. Paske depi w bay manti nan biznis yo vin kenbe w, w ap pèdi kredibilite w, w ap pèdi respè w. Maria chérie ou live. M rele w la chérie, paske yon ti yon live de pwomosyon m ap fè la. Ki pi gwo pwoblèm ou gen avè m lè w ap fè makiyaj mwen? Pa rive nou live. Oh, fò di wi, ou mèt pale. Ki pi gwo pwoblèm? Yes. Ma, pa gen pwoblèm ansanm avè w non. Ou just ou konnen ou toujou ap goumen avè w, nou toujou ap goumen. Non, e pa pati sa Maria, an? Ki pati? Ouy. Ok, ki pi gwo pwoblèm ou genyen avèk pwodui w ak fondasyon m bagay sa yo? M pa gen pwoblèm avè w non. Nan like foundation nan fè makeup ansanm avè nan fè makeup nan figi w? Wi, lè w ap fè makeup nan figi m ki pwoblèm nou genyen avèk foundation nan avèk po m? Oh, ou pa vle m fè w light, ou vle m fè w on ti jan, you know, pi dark. E poko janm pwoblèm nan sa Maria. Ki pwoblèm nou genyen jodi a nou ka semèn sa nou ka foundation nan nou bon, lòt semèn li pa bon. Oh, oh men kounye w ap pale, ok. Ou toujou ap chanje koulè. Kòman bagay la di, pale non, pale klè. Foundation nan semèn sa, ou ka, li ka bon pou ou, lòt semèn li pa bon pou ou. Apre sa lòt semèn ankò premye a bon, e apre sa lòt la pa bon ankò. Lè n ap achte foundation, konbyen n achte? 3 yo. 3 diferan koulè. 3 diferan koulè. Thank you Maria. Non paske m t ap di moun yo, m t ap eksplike moun yo kijan ke mwen pa pase krèm nan nan vizaj mwen, but. Pwodui medikaman yo kòmsi vitamin C, scrub, bagay sa yo, yo tèlman toujou fè m ap blanchi. Semèn sa m gen dwa blanch, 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 oubyen lòt semèn koulè m on ti jan tonn, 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 san m pa pase krèm eklèsisant nan figi m. Epi sa tou vin nan tèt mwen jan ou toujou ap goumen avè m blonde, fondasyon an twò nwa wi, woy sa twò wouj nou pa ka met sa jodi a paske koulè w twò blanch. M di ban m rele w pou m fè ou tande sa nan live la. Wi. Yeah, ou toujou ap chanje koulè vrèman vre. So a gran bòbye bari. Enben ok cheri, mèsi. Enben ok. Dakò baby. Nou tande?